sonje non. M pa tèlman sonje non l non. Men sa te gen ti non. M bliye non li. M bliye non l ankò. Li ta pral avè m nan mache. Oh! N ap vini, m pa èske nou k ap vini non, kòman nou ye? Fò ta pa wè nou vre. Sa m wè la e vre. Ki sa nou wè? Ban m dige. Ah! Ou toujou sou jwe. Koko. Kisa? Sa k pase w konsa? Ou fè m sezi wi. M poko janm kwè, Koko. Kòman w fè salòp konsa? Apa l ap krache tou? Woy, salòp kòman? Ou gen de pitit deja sou kont papa w, ou gwòs ankò? Timoun yo. Timoun kisa? Timoun kisa? Lè nou pa konn pwoblèm moun, nou pa kouri jije l konsa timoun. Nou sonje yon travay kote m te ye a? Kounye a la, pa, poko, poko. Pou patwon an gwòs? Non, depi pou patwon an m te gwòs. Nou sonje nan travay m te ye a, ti patwon an timoun li wotè sa, m konn montre nou foto l, m konn voye foto l pou nou. Epi lè n ap ri sou li, kounye a la e pa dat patwon an bezwen m ba li yon lage timoun. M pa janm bay. Mwen se pa t ap vini non. Wo l te mete kapòt, bagay, li pa janm konn ki malè ki gen nan sa. M tèlman sezi bagay sa timoun. M konnen gason ayisyen pitit, e gason ayisyen e konsa yo ye. Depi yo fin gwòs ou, lò fin yo di yo te met kapòt. Kapòt yo pa konn pete? Ou konn sa k dwòl la ankò? Papa m menm timoun. Nou konnen se yon vye moun chak jou ki nan jaden. Lè nèg sa, m di l m pa ansent, m ap pase sou li. Oh, lè l mennen m lopital timoun, li wè m ansent. Ou konnen, kounye a lè w wè l desann l al nan jaden, li jwenn de grenn patat, patat, yon ti bouk yanm, li nik vini, li chache sèl, li mete l nan chodyè, li bouyi l pou kò l, li pa bezwen konn afè m pèdi travay mwen timoun. Kounye a, e desann m ap desann la pou m wè si m a jwenn vye nèg la timoun, si l a ban m yon bout 25 goud. Kisa n ap, nan ka sa, kisa n ap fè menm? N ap vann misye? Pitit mwen, nou m konnen nou pi bagay nou menm. Nou konnen papa m pa t konn lage m twòp bagay. M pa konn bagay. Si se yon kote nou vini pou n mennen m, ti moun prefere nou mennen m. Degaje w, degaje w, nou prale cheri, nou prale. M ap mennen w kote pou al vann misye, pou okipe pitit ou ansanm avèk papa w. Ok? M pa dakò vann nan timoun. Sa w pa vann li, tèlman w renmen l konsa. Ou toujou damou nèg ou? Tande timoun, malgre l pa ka okipe m a pitit la, pitit. Tèlman renmen nèg la timoun. Ok, se sa. Men tenten. M pa dakò vann nan. Kòm si m te ka mennen m yon kote pou m pran pòch li tout kòb li genyen mwen ki konnen l. E nan damou nèg konsa, ou wè sa k rive w la? Gade kote l mete w. Timoun si nou wè nèg la nou pa ka pa damou l. Li gon jan l pale timoun. Se sa wi. E ou konn sa k toujou fè m dlo sot nan je m pafwa, m konn ap reflechi m di pito se patwon an m te pran. M konn timoun si nou konn ap gad patwon an timoun lè m voye foto a ba nou. Li sanble moun ki fè 6 mwa sèlman nan vant manman. Waw! Oh Bondye! Li pa fin fè tout 9 mwa, m sezi timoun. Waw. Bon sa nou di, n ap mennen m M ap mennen w kote, pitit. Ebyen ok. Ou pa deside vann nèg la. M ap ba nou, pa gen pwoblèm, m pral, m ap kontre ansanm avè nou ankò paske depi nou la nou konnen toujou anba. M ap desann kote nou epi lòt semèn pou nou te ka mennen m tande timoun. Ok sè mwen. Men m pral gen 5 mwa la, m poko achte yon ti leyèt pou bebe. Nan ka sa kiyès nan nou de w ap bay marenn nan? Mwen gen, nou toujou sou tchou. Ann ale, yo konn bay, yo konn bay moun marenn. Ann ale nou. Mwen te fè anpil tò la. M pa t di w nan t ap ret kanpe. Gad jan madanm nan anfòm. Tèt chaje. Bout bagay. Sò m sot byen pase. Menm lè m pa fè gran dezòd. Ou konn sa. Talè ou monte vin jwenn mwen anndan sa. M t ap. Angelica? Oh! Hey! Kòman w ye madanm? Sa k pase? M panse pa isit wi mwen menm. Kote w ap pati? Ah! Pitit, m p ap pati a non sè m. Sa k pase? Ah! M p ap pati paske w konnen pwoblèm paspò a m te bezwen. Sa paspò a te genyen? M pa t janm ba w istwa sa a. M pa t janm konn. Bon, m konnen w pati. Ah, m te rankontre de raketè, istwa sa twò long, m te rankontre de raketè. Kòman w te fè pitit w ap regle bagay serye sa e nan raketè w al pran? Men mwen m pa konnen. Wè e Kanatana m prale. Kanati m prale la wi. Kounye a sa n kote fè a bagay sa? Ebyen, sa se yon dènye solisyon m jwenn la. Mennen m ka yon gran pitit pou m al regle. Pase. Talè ban m di w, ou pa janm rankontre a moun sa yo ankò depi lè w fin pran kòb la? Pa janm rankontre avèk yo non. E wè anojou ou wè ki eta m wè m la toujou. M la toujou menm pati m poko ka pati a non. Oh en en. Ou pa ka kite sa fini konsa cheri. Oh! Konsa pou moun nan manje lajan en en l pa bon, l pa bon. E Kanatou m prale la cheri m nan pou m regle pou m jwenn yon solisyon a. Wè si m pa ka jwenn yon solisyon a bon mwen menm m ap tou bay vag. Definitivman m ap bay vag. Non ou pa ka bay vag konsa cheri. Kòman pou bay vag la? M pa konn sa m dwe fè. Lajan fèt nan di cheri. Kòman ou pral fè bay vag la? M pèdi ni lajan, m pèdi ni paspò. Ou konprann yon bagay? M pèdi ni sak, m pèdi ni krab. Enben cheri ban m nimewo non n a pale. Ah ban m ba ou l non. Kanatou m prale la cheri m nan pou m wè. Mete, mete l la. Ouh. Hey, gadon istwa. Cheri. Ok cheri, n ap pale. E randevou m gen ak Kanatou la pou nou ka al ka ougan pou m wè si m ap jwenn yon ba, si m ap jwenn yon solisyon avèk vakabon sa. Enben ok cheri, sa k tonbe w a fè m konnen tande. Dakò cheri. M ale, m byen kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Gason m yo, kòman nou ye la? Nou fè poze nou la? N ap pran ti van? E chalè a rèd vre wi. Pase kote w prale la bòs la? Monchè, m te anvi mande nou yon ti bagay, ou konnen m wè nou m pa ka annik al pale avè nou konsa. Men kòm ou mande m kote m prale, monchè, se yon, yo di m gen yon bagay la. Ay, lè w bezwen fè timoun ou pati. Oh. Kounye a. Non, e nou wi. E nou jere bagay sa a. Jezi wa. Ou mèt eksplike nou, ou mèt eksplike. Ou te pral nèt nan biwo a anba a? Kòman la nan biwo a, monchè, e la nou stab. E la nou stab. Wi. E la nou stab. E la nou stab. Ay, e nou menm ki fè moun yo. Ah. Bagay ki voye moun yo pati anlè a. Okontrè, nou menm nou pa. Ou gen chans ou jwenn nou la. Se chak 3 semèn nou pati. 2 semèn nou pati, 3 semèn nou pati. Mesye, sa n ap fè mwen la, gade. M gen konbyen timoun mwen la m bezwen voye. Konbyen ou gen? Ase m pa ka kite. M gon 3 konsa m ap voye. Oh wi. Ok. Konbyen kòb ou dispoze menm paske ou konnen. M di nou an timoun. Ey gason m nou ye? Jan peyi a ye la, ou pa ka kite timoun yo la. Atan kounye a ou pral pran timoun ou al kite l viv nan. Non, jan peyi a dan la driv la, fò voye timoun yo lòt bò. Mwen menm, m gen yon ti nyès mwen. Misye gen yon kouzen l, bon misye, jan wè l ye la, l gen yon lòt ti nyès li, bon nou fè tout pati. Ok, mwen misye la, ya kè m pa poze kesyon, mwen sanble yon blan. Men, ou pa bezwen enkyete w. Nou pral jere dosye sa. N ap jere dosye a mwen? Ou di w gen 3 timoun, pa vre? Wi, m gen 3 timoun. Se sa n ap fè. Nou pa pale anpil. Ou wè sa m di w la? Pè a, bagay trap de, endepandan. Ou wè kote w kanpe a la? Ou Ozetazini rapid. Hey! N ap kontan wi, gason. Rapid, rapid. Men sa w ap fè. Chak timoun yo, e vwayaj li ye, pa ba yo jwenn fasil non. Men kòm wè se yon pè ou ye, se yon granmoun ou ye, ou wè sa m di w la, ou va jere w konsa. W ap bay 50 000 dola pou chak grenn timoun yo. Wè, bon, kòb fasil, e vwayaj li ye wi, nou vwayaj. Ou pa bezwen bay viza, ou pa bezwen anyen, viza, gade, dirèk. 50 000 dola? Timoun yo pa bezwen. Sèlman men sa w ap pote pou timoun yo, fò gen ak de nesans. Ki bagay ak de nesans li ap pale la? Avan Elèn te voye ti wil ale a, wè n te bezwen ak de nesans menm. Non men li pral lekòl lòt bò a wi, fò gen. Non, tankou li ka toujou al avèk afè l, men se nou menm k ap regle tout bagay nèt. Pyès n ap bezwen yo, nou p ap bezwen bagay sa yo. Se nou k ap ba l pyès. Matrikil fiskal, ekstrè dachiv, tout bagay sa yo, n ap ba li yo nèt. Se vwaye nou k jere tout bagay sa yo. Men sa w gen pou fè sèlman, ba nou non timoun yo epi Etazini. Epi pote yo pou nou tou lè nou pral fè paspò yo pou anprent yo. Tou bay non an depi kounya la. Non an. Monchè, ou mèt rive la, m pral envite pou mwen wi. Anben ok, wa rele m. Machin anba la, m pral. Anben ok, fè pridans wi. Ok cheri, yeah. Bye. M panse l pa t ap vini, wi, li vini. Ey, bout bagay. Malgre l pa fè anpil tan, sa byen fè m mal pou li. Tout li kapon. M pa renmen nèg kapon konsa non. Oh, oh, sa m ye la? Mèt mwen menm men Biggy menm kounya epa m kòmanse damou l, sa pa yon pwoblèm. M pa t janm panse m t ap arive damou nèg sa menm. Oh oh, ban m ale. Mezanmi! Jan je Jenika kale mesye, kòman l fè kite raketè sa yo bon sou li la? Gad yon istwa mesye. Kounya la e pa ti lajan yo manje pou tifi a la non. Hey! M sezi bagay sa, m sezi wi. Oh oh! Kòm li pran nimewo m, sa k tonbe pou l fè m konnen. Hey! Tèt chaje. M sezi bagay sa. Zanmi mwen m pa ka pran tan ankò non men kibò m ap jwenn nou, m ap jwenn nou menm kote ankò m pote kòb la nou an ban nou. Se lak santral nou. Men lè m ap vini tou vini ak timoun yo tou. E depi w pa jwenn nou la, n ap anndan biwo a la. Ah, anndan la. Se biwo nou. An bèl kote vre wi. Ba entènasyonal, w al make òganizasyon entènasyonal. Al make? Òganizasyon entènasyonal. M pa twò. Entènasyonal sa vle di tout kote, nou inivèsèl, sa vle di nou tout kote nèt an jeneral. Ok, ok. Nou gen kontak tout blan yo. An bèl bagay wi. Tout bagay nèt. Ebyen, kisa m fè la? M ap rive anba la, m pral òganize mwen epi m ap tounen kote m pote. Ou pa bezwen vin ak timoun yo non. Ay timoun yo pa enpòtan pou nou. Sa ki enpòtan, se vin ak lajan epi tou vin ak non yo. E pa lajan m ap voye pati non, e timoun yo. Ah men sa lè timoun yo pral pati, y ap vin avèk lajan. Ah bon lajan anvan pou regle sa pou. Oh ok ok, pa gen danje. Enben konpè m pa gen danje non. Enben m ap pase wè nou. Fè vit. Dakò gason m. Al degaje w. Degaje w, degaje w, n ap tann ou. Ok ok. Fò menm. Fò poze w wi menn. Fò veye bouch ou lè w ap pale. Fò veye bouch ou menn. Non, men si w pa pale moun nan de paspò, si moun nan al poze yon lòt moun kesyon. MBB nou di w poze w. Si w pa pale moun nan de paspò, e si moun nan al poze yon lòt kesyon. Moun nan gen vwazinaj ki eklere, li menm li ka pa eklere, men li gen vwazinaj ki eklere. Jan w wè mesye a la, li gen nan alantou l gen moun ki eklere. Antouraj li pa ti bon moun ki bon. Sa ou byen gade. Ou konn sa misye pral di? Yo pral di misye kòman timoun nan fè pral pati san paspò. Ban m di w yon bagay, granmoun sa antouraj li pa fouti gon moun ki eklere k bon. Patizan. Jan w ap gad fè a la, gad fòm moun nan lòt bò a. Gad fòm moun nan. Sa di se yon veritab yo tranche, yo mete yon bò nan chak bò moun nan. Mesye, nèg andeyò pito pa manje yo voye pitit yo lekòl tande. Ah, sa. Nèg la ka sòt, nèg la pa konn ka kenbe liv tèt anba men pitit li ka edike. Wè nèg Kenskòf yo? Wi. Wè nèg Kenskòf yo? Nèg fis. Nèg sa yo. Sa fè m di mesye, si n ap fè yon kou, si n ap, of course, man, si n ap fè yon kou nou fè l byen. Paske nou, moun nan gen dwa pot kòb la ba nou. Kounye a lè timoun nan, lè timoun nan pati. Lè mwen lè timoun nan, non, tande baz, ba, yo, bagay serye baz. Lè moun bò lakay moun nan pral di, kòman timoun nan pral fè pati la san paspò? Pa gen moun nan de paspò, menm lè nou fin pran kòb la, l pa janm wè nou ankò. Ou konprann sa m vle di w la? M di w sa wi baz. Wè misye n ap fon jan fò n jere djòl misye. N ap jere misye monchè. Tande, tande. Mesye ti blan vin la ap cho menm di w wè. Atò kounya nou fin pran lajan. E 50 mil dola m di l ap bay pou chak grenn timoun yo wi. Ou wè konbyen kòb n ap gen la menn? 150. Wi, nou chak ap chak 50, 50. 150 mil. 50, 50. Non monchè, ou konnen nou ou konnen ou konnen n gen e lòt patnè a pou n al jere. E misye ki pral regle tout dosye. Nou pa ka ba misye 50 monchè. N ap ba misye 30 monchè. 30, 50, 50 epi lòt 20 an pou ti blan. Wè, e pa ti blan pral jere papye a? E ti blan pral jere. Wè misye menn. Èske w konn kòman n konn fè bras nou? Nou ap ba w 30, nou ap ba w 30, nou chak ap pran 50 lòt 20 an. Si nou tout, si y ap pran minòt, m ap pran minòt tou. Wi, men kòman sa pral la? Lòt 20 an, lòt 20 an epi tou, e, e, e. Non, papa. Akou n ap pran lajan epi n ap di nèg la pou l ba nou 200 ankò. N ap separe bagay la byen, papa. Misye ap byen di. Bon m di w, bon m di w, si n al pran a 200 la kounye a sa nou pral fè twòp pèn monchè. Pou n pèdi ekòl la, pèdi a 200 la. Avan n gen konsyans tou. Lè fini tou, gon bagay fò konnen tou, lè nou mande yon moun kòb, moun nan gade, ou pa ka pral kite moun nan depanse fè paspò menn. Nan kòb nou mande l la, n ap tou fè paspò pou li. Ebyen se sa m te di nou talè a mesye. Salut mesye. Anfòm la, anfòm. Sa k ap fèt la, anfòm? M tande y ap pale de yon anbasad bò isi a. Avanse, avanse. Se pa tout lè wè bò isi a la, tout kote ki gen poze, ki gen pezib frè m. E moun pa vin ouvè gòj la. Si w ap pale konsa, Sa pou fè gason anpil men. Kote w soti? Monchè, m soti bwa, bwa vè la la. Ou mache, ou mache. Machin mwen an pàn devan, m oblije m kite l. Te sanble nèg Jeremi a. Sa k pase, ou gon dosye? Monchè, machin mwen an pàn devan la. M oblije kite l. Li di ban m eseye fè wout sa a. Ah, oh, ok. Mwen ta monte pou mwen. Wi, a deja monte. Ok. Ebyen, men sa n ap fè. Avanse non, men la. Misye pa sou mwen, misye ap kanpe byen lwen. Pa gason, men. Sa misye ap fè konsa? Gason, on atis m ye, men. M ap fè atis peyi a. Pou mouri konsa. Ok, ok, men sa n ap fè. E, nan ki peyi ou ale? Nan ki ajans ou ye? Kite misye esplike nou, esplike nou sa. Ale avèk nou. Mwen souvan al jwe Matinik, men m pa janm gen chans pou m ale Etazini. Mwen bezwen viza pou m ale Etazini. Kilè w bezwen ale la menm? Bon, sa pral depann de nou. Sa pral depann de ou. De ou, de ou, monchè. Sa pral depann de pòch ou. Pòch mwen. Nan pa la wè la pou nou deja. Si w vle ale nan semèn nan la, sa pral depann. Epi atis nou ankò men, la mwen fò nou petisyon la menm, rapid pou ale monchè. Pa gen pwoblèm sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm mesye. Men kòman w dispoze menm, kòman demach ou yo ye? Bon, se nou k ap di m, n ap ban m doleyans yo, etan done kijan pou mwen ranpli fòmilè ou di mwen. Paske w konnen petisyon, ou konnen petisyon, petisyon sa vle di gon administrasyon n ap jere, ou konprann? Gon administrasyon n ap jere, ba yo gon jan yo. Non, nou pa fè l pi senp. Wi. Si n al fè l jan ou di l la, ou konnen konsa m te fè l pou Ti Mak. Men Ti Mak sa l jwe la. Wi, atis la. Gitaris la. Se konsa l ap jwe sa, beng, beng. Wè, bon, wè, ou te. Lè pou w fè pati non, nèg sa yo se. Kòm ou nan domèn mizik lan, ou konn yon patnè ki rele Dabens? Yeah, Dabens. Enben, nou ki te fè misye vwayaje, monchè. Yeah, lè Dabens ap pase mizè an Ayiti. E nou menm, wi, Dabens se ke. Non. Ah, monchè, lè sa m te byen avèk patnè yo rele Payole a. Payole. Ah, misye, bon grenn jwèl. Payole, ou bon bòs misye, papa. Bon, sa l ap fè baz. Jan m di w la, nou, epi nou pa pral fè chemen avè misye. Yeah, yeah, yeah. Nou pa pral gen ki pyès ki te fè patnè sa pral fè yon misye. E n ap voye misye non. Ou tou konn pati ou gen pyès deja? Monchè, m gen pyès deja. Monchè, lajan vini ak lajan, epi vini avèk, n ap nou pale. Ak de nesans ou. Lajan. N ap vini avèk, ak de nesans ou, epi tou, e lajan, epi tou baton. Men sèlman vin a lajan. Mwen 200 000 dola bay. 200 000 dola? Pou kòb sa? Aprè sa, fò mwen ap ka. E pa ijans ou genyen? Pati biznis. Menm biznis ou genyen, fò mwen ap ka pati sou li. Si ou gen ijans zanmi m. Ok, ok. Nan 3 jou, nou prale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ou menm, èske si w pa gen montan sa misye di a, kouman ou wè ki disponib ou ka bay? Mesye, ann pale serye. La ou gen pou deside. Talè, talè, ban m rele patwon. Ok. Yo, sa k gen la papa? Kòman nou ye? Ban m di w non, ou mèt al anile randevou anbasad la. Paske nou gon moun n ap voye pou ou la, misye bezwen pati byen rapid la. Nou n ap met randevou anbasad la nan 2 jou. Ou mèt di lòt moun yo pou yo fè yon ti tann pou nou kapab bay. N ap voye moun nan ba ou la, n ap fin negosye a misye la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Rapid, rapid. Pou misye bezwen yon viza USA, misye se yon atis. Yo mèt misye met misye nan pami gwoup la, ok? Alright, pa gen pwoblèm. Ok, n ap pale. Ah, misye t ap tou fè lòt moun yo pati? Yeah, misye ap fè lòt moun yo pati. Non, misye, wi, wi. Lè pou misye te gen anbasad la, m ap fè l anile li, pou misye ka vini. Misye nan lo a. Yeah, yeah. Son bagay serye n ap regle la, apa nou rele anbasad lan la. Ou pa tande tout sa misye di yo devan w la? Wow. Baz, men sa n ap fè. Ti konbyen kòb ou gen rapid menm, pa e cho m fè bras ou fè. Mesye, kòm atis ou ye m gen pou al jwe Etazini, men m pa vle pou m rate randevou sa. Just misye, m ap ban nou 90 000 dola. Misye la l ap pede pale, mwen m ap ban nou 90 000 dola. Si nou vle. Atis ou redi, sa afè pa w frè m nan. Mwen m di sa ki enpòtan la se lajan. Konbyen kòb w ap bay? 90 000 dola. 90 000 dola, fè livre 100. Fè livre 100. Fè livre 100. N ap tou fin fè l nan lwa, kòm lwa, pi fò moun te gen peyi deja. Mesye, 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 pòch mwen. Bon, ok, ok, bon, mwen, e mwen k fè rabè a pou ou. M ap bay lòt 10 la pou ou. Mesye, 10 la m ap bay. Ah, mesye, nou konnen. Depi m di yon bagay, m ap fè l. Ah. Prezans Bondye, misye ap bay lòt la, misye ap bay lòt. Zanmi,